M ap salye chak moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou konbyen mwa yon bebe kapab kòmanse di kèk vwayèl e sou konbyen mwa tou yon bebe kapab kòmanse kenbe kou l pou kò l. Lè w fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante e si w poko abòne, abòne avèk chèn sa, ou p ap regrèt. Se sèl fason ou kapab montre m ke ou apresye travay la. Bebe yo kapab kòmanse di kèk vwayèl apati de 2 mwa. Apati de 2 mwa, li ka kòmanse di aay, sitou nan nwit, n ap remake ke yo fè reyaksyon sa yo pi souvan. E anplis tou, apati de 2 mwa, bebe an kòmanse familyarize l pi byen avèk vizaj manman an. N ap remake ke yo kòmanse gen gwo ekla de rir apati de 2 mwa. Premye mo ke yon bebe kapab di anvan ke li pwononse papa oubyen manman, se mo ada. Adayidayidayida, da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 . Se apati de 6 mwa bebe an kapab kòmanse di mo sa. Mwen menm, m te tèlman te konn di l, jwèt non m se Ada. Menm jan m souvan di nou, chak bebe gen ritm yo. Sa vle di, yo gen lè nòmal yo pou fè aktivite. Si ke ou wè bebe a anvi fè yon bagay, ou kapab ede l pou l avanse. Men pa fòse timoun yo fè yon travay ke yo poko kapab fè. Dezyèm pati videyo an, sou konbyen mwa nou kapab mete bebe ti gason oubyen ti fi chita, sou konbyen mwa tou bebe kapab kenbe kou l pou kò l. Bebe yo abityèlman kenbe kou yo apati de 3, tou depan de timoun nan genyen sou 4 mwa tou, yo kenbe kou yo pou kò yo. Depi bebe an kenbe kou l pou kò l, donk li an mezi pou ke ou kòmanse mete l chita. Pe enpòt sèks bebe an, depi l kenbe kou l pou kò l, li an mezi pou ke ou kòmanse mete bebe an chita. Èske nou la, manman m yo? Youn nan bagay ke nou sipoze evite fè, se fòse bebe fè yon travay ke li poko kapab fè. Si ke nou wè li anvi fè l, ede l, men pa fòse l fè l. Si ke nou mete bebe an chita twò bonè, donk li kapab gen defòmasyon o nivo de kolòn vètebral bebe an. Se videyo sa ke m te pote pou nou. M espere ke n ap renmen l e sitou.